Bonjour, bonsoir avèk tout moun k ap swiv mwen sou chanèl YouTube mwen an. Mwen di mèsi avèk tout moun ki like, ki abòne e ki kòmante videyo m yo. Mwen di mèsi avèk tout moun ankò ki pral abòne e ki poko abòne. Pa ezite abòne epi mwen renmen nou anpil, m ap toujou di nou sa. E se nou menm ki pou fè m rive kote m vle rive a. E ke mwen kwè nan nou, mwen fyè de nou e m konnen n ap kontinye ankouraje m, kontinye sipòte m e jiskaske m rive kote mwen vle rive a. E ke nou p ap regrèt. Jan m toujou di nou, mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou e mwen fyè de nou. Jodi a mwen vin fè yon ti videyo ki pral pale de mesye yo. Paske mesye yo toujou di se pou medam yo sèlman mwen toujou pale. Men jodi a mwen vin pale pou mesye yo. Nou pa bezwen fè jalouzi. Ayisyen pèl renmen nou anpil e m fyè de nou. Menm si nou wè m pale avèk medam yo, men m te gen pou m vin pale avèk nou. Men jodi a mwen vini pale ansanm avèk nou. Ok! E kòman yon gason ka fè yon fi fou pou li? E kòman yon gason ka fè yon fi pa twonpe l? Premyèman, premyèman, piga ou egoyis, piga ou fè egoyis avèk fi a. Kòmsi, piga ou nan kache pou fi a. E anplis, toujou alèz avèk mennaj ou ou madanm ou. Toujou fè l konnen tout bagay k ap pase de ou menm. Lè ou soti, toujou fè l konnen ki kote ou ye. Paske, whatever, kit se te madanm, kit se te mennaj, paske se yon mennaj ki vin fè yon madanm. Epi, toujou, menm lè fi a gen lajan, ou konnen fi renmen lajan, menm lè fi a gen kòb, menm si l ap travay, lè w travay, toujou, toujou fè l yon, toujou fè fi a yon ti kado, ou konprann, toujou fè l yon ti sipriz, e toujou. Toujou achte yon ti bagay fè l kado. Ok. Premyèman, se lè ou gen yon fi ou ansanm avèk li, mesye yo avèk nou m ap pale. Lè ou gen yon fi ke ou ansanm avèk li, swadizan ou renmen, swadizan ou marye avè l, e toujou fè l konfyans. Toujou fè l konfyans. Toujou kwè nan li. Ok? Menm si yon moun ta vin di w yon bagay de li, men sa fi a fè, toujou bat pou toujou bat pou w ta wè avèk de zye w, pa kite se moun k ap vin di w. Paske souvan, yon moun konn vin di w men sa madanm ou fè, men kote madanm ou ale, se poutan e pa vre. Se relasyon yo bezwen brize, se relasyon yo bezwen kraze paske yo wè nou twò renmen. E dezyèmman, toujou mennen madanm ou sòti lè ou gen tan, lè brek, ou konprann. Nou kapab pran yon jou, si madanm ou ap travay, w ap travay, le jou off ou, sa ka rive nou konn off menm jou. Ou konprann? Sa ka rive nou off menm jou. Nou ka, menm si nou gen timoun, ou konprann, nou ka pran timoun nou, mete yo nan machin nou. Nou pran timoun yo, nou mete yo nan machin nou, epi nou sòti, n al yon kote, nou chita, yon kote k pa gen anpil moun, ou konprann. Nou chita, epi nou kontanple, ok, nou pale tout sa nou te gen pou nou pale, nou eksplike tout sa nou te gen pou nou eksplike. Apre sa, nou tounen. Se pa tout tan pou ou chita nan kay la, ou nan kay la, ou travay chak jou, epi lè jou brek ou a, ou pa gen tan menm pou madanm ou. Toujou bay madanm ou tan. Ou wè, menm si fi a ta bouzen pase tout fanm, depi ke ou bay madanm ou tan, ou toujou la pou li alè, ou toujou konnen si l bezwen yon bagay, ou toujou konnen responsablite kay ou, ou toujou konnen afè pitit ou, ou toujou alèz a madanm ou, ou konprann? Epi, m pa kwè ap gen pwoblèm. Depi ou pa renmen tripotay, depi ou pa renmen moun ap vin di w, dèfwa yon moun ka vin di w yon bagay de madanm ou, se pa vre. Epi avan kouri joure fi a, fòk ou chèche konnen èske sa moun nan di a, èske se verite. Epi twazyèm bagay, menm si madanm ou achte yon bagay pou ou, ou pa renmen l, toujou montre l ou renmen l. Dèfwa, li ka kwit manje a vre, manje a pa bon non. Men menm si w pa ka manje l, fòse pou wè si w a manje l. Men pa, manje a pa bon, se pa nan lari pou al di yo, madanm mwen sot fè manje la, manje a pa bon. Se nan kay la pou di, cheri, manje sa w te fè jodi a, m pa t konprann li non, li pa t bon non. Bon, menm si fi a ta yon bèt kou l bèt, li pa gen dwa fache. Malgre m konnen dèfwa fi yo pa renmen lè moun ap di yo fè afè yo manje a pa bon bagay non, e pa konsa non. Men gon jan w ap anplwaye, m konnen mesye yo ti bouch nou bon, nou konn pale, gon jan w ap di l fi a pa gen dwa fache. Epi menm si manje a pa bon, w ap goute l kanmenm pou w fè fi a plezi. Toujou fè madanm ou plezi. E si w ap soti la, fi a di a m ta renmen se chemiz sa pou mete, kit ou te renmen chemiz la, kit ou pa t renmen l, obeyi avè l al met chemiz lan, fè l plezi. W ap wè. Ou p ap gen okenn pwoblèm avè l, w ap toujou, w ap wè n ap toujou alèz. Tankou, w ap wè, nou ap sòti, nou pa ka nan lari a epi ou lage madanm ou, ou menm ou jis devan, madanm ou jis dèyè. Bon, si pandan w ap mache avè l ou lage l dèyè a epi yon lòt nèg pase l pran l. Lè sa w p ap di l pa bon, men se koz de ou menm, paske ou t ap mache avèk li, ou te lage l. Lè w ap mache avè l, nou pa nan machin, se pou kenbe men madanm ou. Ou konprann? Kenbe men madanm ou. Fyè de madanm ou paske l se yon lèd fanm. Si ke ou te wè l, ou te renmen avè l, li te lèd, ou oblije toujou renmen l paske ou te renmen l, ou te avè l lè l te lèd, ou te avè l, ou te oblije al fè pitit avè l, men ou oblije ret avè l, ou oblije fyè de li lè w ap mache avè l nan lari a. Antouka, jan m ap di nou an mesye, pa gen fi ki lèd, men se jan w trete fi a ki pral fè l bèl, whatever. Se jan w trete l ki pral fè l bèl. Wi. Ou te ka wè moun nan lèd, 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 ou tèlman trete moun sa byen, tout moun ap sezi, tout moun pral di, waw, fi sa pa t lèd vre non, se bon tretman l pa t jwenn. Ok? E katriyèm bagay, e si w te konn antre lakay ou nan lè 6 è, travay ou te konn tèmine a 5 è ou 5, 6 è, ou te konn antre lakay ou a 6 è. Si yon jou ou nan blokis, ou nan blokis, ou pa gentan rive lakay ou a 6 è epi w rele cheri, m nan blokis wi, m p ap rive a 6 è, m konnen m ap pran yon ti reta nan wout. Jis pou w evite pwoblèm, lè fi a wè w rive a 8 è, 9 è, pou l pa di se yon kote w te pase. E senkyèm bagay, e sa m ap di nou ankò, fi renmen lè ou fè l sipriz. Ou konprann? Gen, e sa, ok. Se sa k fè, e avan lè ou renmen avèk yon fi, fòk ou toujou ap swiv li, fòk ou toujou ap poze l kesyon pou konnen èske li se yon fi ki renmen pwogram, èske se yon fi ki renmen al nan bal, èske se yon fi ki renmen gade televizyon, èske se yon fi ki renmen ale nan sinema, èske se yon fi ki renmen whatever, nenpòt sa l renmen an. Ok. Nenpòt sa ou konnen l renmen an, toujou fè l plezi. Menm si w pa mennen l chak jou, yon jou, yon fwa nan mwa a, ou ka mennen l. Ok. Konsa nou p ap gen pwoblèm. Epi, ou konnen, gen de fi ki pa renmen gason joure manman yo. Souvan sa konn kraze relasyon yo. E mesye yo, m konnen dèfwa nou ka gen yon pwoblèm vrèman ki egzajere, men an nou eseye jere pwoblèm nan san ke nou pa antre nan yon, kòmsi, nan yon bagay ki twò fon, jis pou nou pa antre nan manman lòt. Sa vle di sa kraze relasyon anpil. E setyèm bagay, sa m ap di ankò, e pa eksplike pwoblèm nou devan timoun nou yo. Lè nou gen pitit, timoun yo piti, lè nou gen yon pwoblèm oubyen lè w gen yon pwoblèm a madanm ou, rele l nan chanm ou pou eksplike pwoblèm ou, pou nou rakonte. Nou te mèt ap joure. Tann timoun nan dòmi, nou kenbe gòje nou, lè timoun nan dòmi pou nou joure. Pa joure devan timoun yo. Paske ou wè chak sa w di devan timoun nan, li kapte l nan tèt li. Lè l rive lekòl li, li eksplike l avèk lòt zanmi l. E sa toujou rete nan memwa l. E sa li leve li jwenn ou ap fè a, se li menm li pral fè tou. Evite fè gwo, gwo, gwo dispit devan timoun yo. Epi, uityèm bagay, m ap di ankò, evite joure madanm nou nan mitan moun, nan mitan zanmi nou, lè zanmi nou vin lakay nou. Ok? Evite joure l devan moun, evite fè l wont devan moun. E li gen dwa, nou gen, ou gen dwa gen yon dine la, epi se fi a k prepare manje tout zanmi w la, men manje a yon ti jan pa, o, pa fin gou, ou konprann? E moun yo gen dwa ap manje manje a, y ap fè min wi, men pa reprimande madanm ou devan zanmi yo. Tann lè zanmi yo fin ale, w ap di cheri, lè w pral di sa, m konnen e pa jou w pral di, oh sesi, oh poukisa w pa t fè manje a bon. Non, se pa konsa. W ap rele cheri, oh manje a te gen yon ti erè wi, m wè m pa t satisfè paske m t ap swiv zanmi m yo, m wè yo t ap manje manje avèk yon jan ki t ap fè min, ou konprann. Antouka, lè yon dezyèm fwa lè n ap fè dine, n ap aranje nou pou nou pran plis tan, n ap kòmanse pi bonè pou ka pran plis tan epi pou ka fè tout bagay byen. Epi la, p ap gen pwoblèm. Si ou ta wè fi a fache, ou mèt konnen fi sa se yon bèt. Paske, gon jan w pale ak moun nan, li p ap jwenn anyen ki pou fè l fache. Ok, yo, nevyèm bagay, e ke m di nou pa joure nan lari, ok, m di sa deja. Nevyèm bagay, Nevyèm bagay, m konnen gen anpil moun lè yo gen timoun yo, yo fè nenpòt bagay devan yo. Mesye yo, sitou pou tifi yo, ou konprann? M pa di, sitou pou tifi yo, m pa di w pa bagay non, men pa retire rad devan yon timoun 3 zan, lè gason ye, pa retire rad devan timoun nan ki gen 3 zan. Pa retire rad ou devan timoun nan ki gen 3 zan. Pa rete toutouni devan l ki gen 3 zan. Sa ka rive, timoun nan vin poze w kesyon, papi, kisa sa ye? W ap di timoun nan sa rele tèl bagay. Ou pa pral ba l lòt non, non, w ap di l rele tèl bagay. Men li pa nesesè pou w ap retire rad sou ou devan yon timoun 3 zan. Li pa bon. E ok, m vini nan nevyèm, dizyèm bagay, toujou chouchoute madanm ou, toujou fè l konnen ou renmen l, toujou montre l ke ou fyè de li, toujou montre l li se chouchou, toujou montre l waw. Nan travay la, ou ka ekri l menm 10 fwa pou mande l kòman l ye, kòman l pase jounen, èske l manje, waw, ou konprann? Epi, lè ou vini sot travay, fi a kite manje a pou ou, ou ka rele l vin manje ansanm avèk ou, pa kite kòmsi w ap manje pou kò w, epi li menm li yon lòt ba, li yon lòt pa. E, epi jan m di nou an, nan pou fen an, pou fen videyo a, m te di m p ap fè yon videyo ki twò long, men m genlè pale anpil. Pou fen videyo a, epi toujou konnen ki pozisyon madanm nou renmen lè n ap fè lanmou ansanm avèk li. Epi toujou chèche konnen pwen fèb madanm nou pou nou fè l. M konnen, pou nou, wi, m deja di nou sa, nou konnen, nou konnen m pa ka pa ri. Dayè m ap toujou, m pa ka pa ri. Si nou vle m pa ri, men m p ap rete san m pa ri, oh, m pral rete toufe. Epi toujou konnen ki pozisyon l renmen, ki kote pwen fèb li ye, ou konprann. E ba l ti pozisyon l ap pran plezi ladan l, e ke pou l pa. Tout sa yo konte wi pou l pa twonpe w. Humm. Ba l afè l jan l renmen l, jan l vle l. Ok? Pa janm pa nan bagay. Moun nan bezwen afè l, ba l afè l jan l renmen l, jan l vle l. Pa vin pran pòz ou se pastè w ye, se frè pwotestan w ye, ou gen de bagay Bondye pa vle. Depi se madanm ou, ou marye avèk li, ou gen tout jan pou fè l bagay, pou fè l yon ti jan pipi sou li, ou konprann? Pou fè l lè l ap mache pou l wè e non sa k nan bouch li. M pa di si w renmen ak moun nan pou mòd fanm a la guitare, pou si se renmen w renmen, gon jan w fè l. Ou gon jan w fè l, ou pa ouvè kò w nèt. Men si w marye, fòk ou ouvè kò w, fòk ou ouvè kò w. Fòk madanm ou ka pa, fòk madanm ou lè l bezwen bagay li pou l jwenn li pou l, ou konprann? Nou nan kwizin nan baton, nou tout kote baton. Pase se sa ki pral fè nou youn pa twonpe lòt. Kesyon moun nan renmen oubyen l marye, li lan, non, kesyon ou renmen, w ap bay tout kò w la, epi lè w fin marye, se kache w ap kache kò w, se gwo grann, se gwo sesi, se gwo se lòt bò, pa gen sa. Se lè w renmen pou kache, se pa lè w marye. Lè w marye, se lè sa pou w ouvè kò w, ou konprann? Ou bay tout afè l, bay tout afè l, jan ou konn tande moun yo di a, bay tout afè l. E jan m di nou an, se Ayisyen Perle ki renmen nou anpil e m ap toujou la pou m pote videyo pou nou, pou m pote konsèy pou nou, pou mwen toujou pale avèk nou, ni mesye yo, ni medam yo, nou pa ezite kite kòmantè lè nou gade videyo m yo, kite kòmantè. Kite kòmantè, epi pataje videyo m yo, fè m plezi. M pa mande nou lajan, m pa mande nou anyen ankò, men sèlman abòne avè m, like, kite kòmantè. Dakò? M renmen nou, m renmen nou, m renmen nou! Ok!